Madanm mwen gentan fè resèt la la. M te sòti. Se chak zanmi k ap wè nou gon bon sòs pwa la. Nou gon bèl manje la jodi a. Ki nou gon bèl sòs pwa, nou gon bèl ragou vyann bèf, pye bèf, ke bèf la. Se ragou vyann bèf la nou pral fè bouyon avè l. Demen si Bondye vle n ap gon bèl resèt bouyon, bouyon samdi. Maten bonè n ap monte, n ap fè yon bèl bouyon nan maten. Ok. Men jodi a nou gon sòs pwa, n ap manje nan vyann nan tou ak pay moulen a sòs pwa nou an. Yon zanmi kapab pataje videyo a. Yon bèl mayi la, ok, yon bèl mayi moulen, a, k ap konsonmen. Chut, nou gon bèl sòs pwa la k pare la, yon bèl sòs pwa nwa, bon vyann kochon ladann la. Nou gon ragou vyann bèf ou demen, nou pral manje ladann tou avèk mayi moulen nou an. Ya, se te konsa nou te pote yon bèl resèt pou ou maten an. M konnen ou ka kwit mayi moulen, ou ka prepare vyann nan, ou ka fè mayi moulen an, ok. Te m fè yon ti bwase pou ou wè la. Ok, nou gon mayi la ki vrèman nòmal. Wè la. Mayi ap konsonmen la. Oh, oh, pou n al manje. Yon bèl mayi la. Mayi ap konsonmen la. Mayi ap wè la, mayi ap wè la pou n manje. Swete w pataje videyo a. E te chèf kizin nan ki te pote l pou ou, ok. W a pataje l, w a renmen videyo a. Bondye beni w, tchaw tchaw. A pita pou yon lòt videyo. Bondye beni w.